Mwen pote sa bay vwazin nan la. Bay piti pa chich. M ta yon ti vyann achte m pa jwenn moun vann mwen kredi. Men malerezman ap pote konsa. Gen moun ma petèt lè moun yo voye yon ti kichòy ba li la sonje mwen. Antouka mezanmi dam sa ap lave pou mwen depi maten. M pa bay yon kiyè manje non mwen pot manje bay vwazin nan. Antouka m granmoun m fè sa m vle. E pou lajan l ap travay. Oh, ou gentan fin lave premye rad savon yo? Wi madam nan, konnya se rad sanble map pran lave. Ah enben ok cheri, ankouraje tande map vini. Vwazin! Oh, vwazin, m la, ou mèt antre. Kòman ou ye la, ou te kouche? M pa pi mal, non. M pa pi mal, non, m pa, oh. M la. Yon ti manje m te pot pou ou, li pa gen vyann non, fi, se diri chèch. Se vre? Mèsi. Aprè sa, kòman ou pran nouvèl moun yo pa pi mal? Yo pa pi mal non, yo anfòm. Tout bagay anfòm pou ou? Tout bagay anfòm nan la konsa n ap gade. M pa wè depi avan midi pou m pase wè w. M konnen lekòl la pa bò sa. Wi, m konnen. Men m pa rete non pase m pa wè w, m di ban m pase wè w, m sot leve vè m sot fè wout. Non, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm pitit. Pa rete non. Ok ma. Diri chèch. Gen poul isit la. Al evite bay ti kochon w dèyè a. Se telefòn li ye. Vwazin! Mezanmi, ou di m depi yè w pa manje. Hum? Sa byen fè m mal, bon kote yo do vann manje la, m te ka al achte manje pou ou. Woy, sa madanm nan genyen? Bon, vwazin se pandan m ap pase la m wè madanm nan tonbe la tou. Epi m kouri ramase l, li di m depi yè l pa manje. Li gentan lave yon pe rekoup rad la, li tann, li di m ankò l kòmanse, li pa ka sipòte souf li. Wouch! Epi m pa gen anyen la non granmèt papa. Sa bon vwazin kote yo douvan manje la pou m te ka al achte pou li. Vwazin ou bliye telefòn nan lakay la wi. Oh sa gen la? Sa dam sa gen? Wi madam, dam nan ap esplike m depi yè l pa manje l gentan lave yon pakèt rad. Li tann, men kounye a la li di m li kòmanse non 2 ti grenn la li sot tonbe. Sa vle di ki sanble feblès ki jete l. Ki bagay? Depi yè li di m pa manje. Pa manje depi yè? Vwazin, sa vle di ou pa bay dam nan manje? Vwazin, m pa ka kache di w sa. Ti sa m te gen an s on ti kal bagay. M di m konnen w pa gen tan ale lekòl, m fè ti kal bagay la mezi pou te ka manje pou rete kè w. Se pa t on pil bagay m te fè, sa k fè m pa t ofri madam nan ladan. M pa wè sa a te ka. Sa vle di vwazin pou gen kè, pou gon moun ki fè jounen ap lave pou ou, pou fè manje, i la ou pa ba li, ou travèse manje ansanm avèl pou pote i ban mwen ou konnen ki pa nan pwoblèm manje. Ou konn sa k fè w fè sa? Paske w konnen manmi ap pale lòt bò, e lè w pot manje a ban mwen, ou ka jwenn yon bagay an retou. Se sa k fè w fè sa. Sinon, ou pa t ap fè l non. Lè w sa w fè a, ki jan i rele menm? Byen? Kounye a, w wè ou fè byen. Epi se sòt ou gwo, madanm. Paske ban m di w, ou wè byen, byen pa rezime an bay epi pandan w ap tann yon bagay an retou. Sa pa rele byen ditou. E pa gen okenn benediksyon tou nan sa. Ou jwenn benediksyon w, Bondye pran plezi nan sa, se lè ou bay avèk yon moun ou konnen ki nan nesesite, ki nan bezwen, san ke w pa gen anyen dèyè tèt ou w ap tann nan men moun sa an retou. Se sa, se lè sa Bondye pran plezi nan sa w fè a. Paske imajine w, malèrèz ap lave pou ou la, men feblès pran l, kòman w t ap santi w menm si te moun sou konsyans ou la menm? Pandansetan w konnen trè trè byen, mwen menm ou pot manje a ba li a, m pa nan pwoblèm. Vwazin pa t bon sa ditou non. Sèl sa m ap di w, m swete pwochèn fwa w fè sa, konnen kòman w ap fè l. Oke? Men telefòn ou. Pa pito nou kouri mennen nan dispansè a la. Non map gentan pwal fon dlo piyèz pou li. Non dispansè ap pi miye. Men vwazen edem soutni mennen lakay la pou nou pa gentan fon bagay.